Fanm renmen lè ou di l yon ti je t'aime tanzantan. Fanm renmen ti mo manmi an anpil, anpil, anpil. Pafwa fanm nan tèlman renmen w, ou di l yon grimas, li di w sa w di? Li tande sa w di an, men se chans li ba w pou vire pawòl la, pou ba l yon manti. Gen fanm pafwa k konn just anvi pase yon moman avè w, menm jan ou menm gason konn anvi pase yon moman avèk yon fanm wi. Anpil gason depi fanm nan ba yo yon ti plur men yo kole nan kò l. Non monchè, gen fanm nan se yon grenn moman menm li te vle pase avè w. Fò w pa kole nan kò yon fanm, lè yon fanm fin pase yon ti tan avè w, se si l vle pou nou kontinye. Depi fanm nan nan chanm a de avè w, tande l di w, pouki w pa fèmen pòt lan, aranje w gason. Pral gen bagay. Fanm renmen lè se gason an ki deside. Pafwa, anvi an mèt ap fini a fanm nan, krèt fanm nan mèt ap bat. Li pap pran ni randevou, li pap ba ou lye, li pap ba ou lè, li pap di ou anyen. Tout desizyon an se ou k pou pran yo. Li difisil pou yon fanm ap di w cheri nou pral nan tèl otèl, tèl lè, tèl kote, tèl bagay. Menm si l sou sa, se ou k pou di l sa. Youn nan meyè moman ou ka pran kè yon fanm se lè l tris, lè l pou kò l, lè l ap travèse yon vye moman. Ou kanpe la avè l, ou soutni l, m pap ba w manti, lè fanm sa fin pase move moman sa, fanm sa.